E pa talè a la m wè w sot chofe yon gwo chodyè diri lakay sè m. Men talè a w sot chofe diri, w ap kite sa poze aprè w a manje l Caristène. Hein? Kòman fò w bwè dèyè l la? Sa yon ji li ye? Kònflèks a lèt wi w ap bwè la. Yon ji li ye? An depi w met lèt ladan l e ji li ye? Te kwè talè a la ou sot manje? Kote manje ou sot chofe a? Li pa t anpil? Li pa t anpil? On bòl li te ye. On bòl li te ye? Epi tou pou ou nik fin manje l la? Ou pa menm pran 10 minit non. M manje l aprè m achte ti. Ou pa menm pran 10 minit epi tou pou gentan avèk on po lèt a cornflakes w ap bwè la. Se manje ou manje aprè ou bwè l yo pa vre? Se kòm si on ji ou bwè wi. Sa pa ji, sa pa rele ji. Sa pa rele ji. Ji yo di w. Kounye a chak lè w al nan mache, w achte lèt a cornflakes. Depi lè m ba w lèt a cornflakes sa m wè w vin renmen l. Ki lè w te gen lanmou pou lèt a cornflakes konsa? Enben bèt mwen gen anndan. Hein? E bèt mwen gen anndan. Ki bèt ou gen anndan? Hein? Mileti, se yon bon mileti. Mileti. Mileti, sa k mileti a? Bon bèt mwen, m may bèt anndan. M pa konn sa w la ankò non. E vre? E mileti a fè. Ah, tanzantan fò w bwè lèt a cornflakes? Wi, fò w bwè lèt paske li lèt li. Bon, w pa t konn bwè l deja, depi lè m ba ou lèt a cornflakes ki lè sa, m wè tanzantan kounye a w ap. Lè sa e te kochon an ki te la. Kounye a e pa kochon ki la, e mileti a. Depi lè m ba w lèt a cornflakes sa, m wè w pran gou. W al nan mache, w achte sachè cornflakes ou avèk poud lèt. Mwen menm di w mwen misye lè sa se te kochon ki te. Kounye a kochon an deyò, yo mete mileti. An lè e kochon an ki te la. Ou pa t ka bwè lèt a cornflakes. Non, pa t. Men kounye a la e mileti t la. Mileti t la. Kounye a mileti a li menm e cornflakes a lèt li bwè. Se lèt ou achte ak cornflakes mete sou avèk. Pou w bwè. Pou w bwè sa ki mileti a. Sa e mileti a. Mwen m pa konn yon bèt rele mileti non mwen. Hein? Ou pa konn bèt yo rele milèt la? Ah, milèt ki mileti a? Wi, wi, wi. Ah, eben, ok, ok. Ah, e bèt sa li menm se lèt avèk cornflakes li bwè? Non, pou bwè reprezante. Hein. W ap achte lèt, lèt an poud. Hein. W ap achte cornflakes. Hein. W ap achte sik. Hein. Ou brase ou men, ou mete dlo, mete sik. Epi brase bwè. Misye fèk sot manje yon bòl manje la. Li Li pa menm pran 10 minit non. Men l gentan fè yon po lèt a cornflakes sa pou l bwè. Se miletik la, e miletik la. Miletik la. Yeah, se mileti. E pa kochon an kounye a. E mileti. Lè mileti la. Ah, kochon an pa t konn bwè lèt a cornflakes? Non. E miletik la, wi. Kounye a, ou met kochon an deyò, e miletit la kounye a? Mileti a se lèt. Ou achte lèt, ou achte cornflakes, ou achte sik. E pou ba l bwè. Ou bwè met bwè. Mileti a konsa? Wi, mileti a konsa. Tèt chaje.